Wi, aktè a kenbe bandi a bèl. Pouse yon kout yon bak. Yèswa m ap gade yon fim mesye sou 52 a, mwen pou di nou kijan fim sa bèl. Ou pa t gad fim nan? Oh, m t ap gad fim nan monchè. M t ap gad fim sa men. Bèl, lè y ap gade pou bandi an. Ou pa t ap gad fim sa Wilban? Non, m pa t nan fim, yèswa e nan pwogram mwen te. Nan pwogram ou te, ou t ap gad, ah, monchè. Nan pwogram m fè tout tan. Si w pa t gad fim sa, misye pèdi anpil bagay. Ah, misye twò renmen fim sa bèl baz. Pwogram nan te pi bèl monchè. Ah, pwogram nan te pi bèl. Pwogram nan te pi bèl. Men frè, si w pa t nan fim nan ale, si w pa t ap gad fim nan ale. Mwen ale. Degaje nou a vye fim nou an. E nan pwogram pou w t ap gad fim ou te nan pwogram ba. Ti mawozo. Yo, kòm ou te di w t ap gad fim, nou ka pa te gad tout aksyon an. Pandan kote aksyon, kote aktè a te bap. Li kenbe bandi an. Nan lè bandi an wè l bandi kounya, bandi ap vini pou l fè defans epi l pa! Ou te wè aksyon sa a? Gade misye. Pa gade l. Yo, ou pa t wè aksyon aktè a tou non? M pa t wè l non. Sa aktè a te fè? Yo, lè bandi an fin ba aktè sa kou a bòs. Aktè a pap li kenbe misye tou menm. Li te kenbe l? Apre aktè a kenbe bandi an menm. Pouse yon kout yon bak. Aktè ki fè aksyon sa wi. M pa t wè aksyon sa. Ou pa t wè aksyon sa? M pa t wè. Wè, ok, n kite fim nan. Nou pral pran fen fim nan. E fen fim nan ki te bèl baz. Bagay malè. Wè fen fim nan baz. E aksyon sèlman, wè. Wè kounya la, bandi an, wè, wè, li kenbe aktè a konsa. Pran aktè a kounya l kouri a misye. Pi, wè, epi l apiye l nan kou epi l peze kou l. Li peze kou l. Li peze kou l. Non, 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 non. Li te pran kouran monchè. Li te vin pran kouran? Wi men. Ah.